Pral gon souf wi, wi, frè yo. Moun yo ayisyen, pral gon souf wi. E m ap kontan. E pou yon lòt fwa, nou pral kite lach. Nou twò lach. Paske nou pran pòz nou reziye nou, tout sa k ap pase nou, nou rete de bra kwaze, epi jiskaske bagay la vin pi mal nan men nou. Men kounya la, tout moun lòt bò ap plenyen, tout kote yo ye. Men menm moun yo salye, moun nan mande yo, anvan yo reponn bonswa, se pou yo di konsa, e poukisa yo touye prezidan yo a. Donk, sa vle di bagay la yon ti jan mangonmen. E lòt semèn nan la pral gen danse wi la. Paske gen anpil pawòl ki deyò. E bagay la pral mare. Men sa m vle nou fè, m pa vle, kòm se sa n abitye fè, kòm nou kòmanse kouri, kòm yo kòmanse voye nou tounen tou, m ta renmen pou nou ret la, m defann nou pou nou kite lach, nou lach anpil. E nou rive nan yon enpas. Kounye a la nou pa ka kouri ankò, nou pa ka fè lach ankò. Donk, e sa vin raple m, e 2004, lè nou tout te di konsa, bon, n ap bay vag, n ap kite moun yo fè sa yo vle, nou wè sa k te rive nou. Donk, se sa k pase nou la an 2021, 17 an apre. Bagay la vin pi mal. Donk, kounye a la, nou gen kat la nan men nou, bat li, epi lè n fin bat li, n a di sa nou wè, sa n ap fè. E jodi a 17 oktòb, nou konn sa jou sa vle di, ou konprann? E jodi a, nou gen yon moun, nou tout te gen yon prezidan ki prèske gen menm karaktè avèk moun sa ki te mouri yon jou. Tankou nan dat sa a, se, ou konprann? Donk, apati de sa, nou ka aprann e nou ka konn, nou dwe deside konn kisa n ap fè. Paske lòt semèn nan, si nou wè moun sa yo ap mouri, se konsa yo ap kontinye mouri. Donk, nou menm nou pa vle pase a nenpòt moman, nou ka mouri paske nou menm nou pa an sekirite nou menm. Bon, kòm m wè la Matisan tounen yon defi, pou al Gantye tou, sa se yon defi, epi lòt kote ap pran, e tout peyi ap vin pran. Depi nou te bwa kwaze konsa nou pa janm fè anyen, tout peyi ap vin pran. Men kounye a nou pral di m kisa nou ap fè kounye a la. Youn ap choute sou lòt, youn ap di se yo ki bon, lòt ap di li fè kidnapin, lòt la di non se lòt la fè kidnapin paske li wè li pèdi pouvwa, lòt la di non se lòt la bezwen fè pouvwa, bon, men nou gen kote nou mete nou. Ou konprann? Gon rezilta m pa wè. Rezilta ki di ke jèn dèyè barikad la, men jèn yo kanpe dèyè barikad, men ki rezilta l bay? Men kot jèn yo menm, ki rezilta ki soti pou yo menm? Kisa.